E malerezman m gon pwoblèm. M pa kab pliye jenou m devan okenn ti apranti diktatè. Ki mete kò yo nan yon sòt de oligachi, m pa konnen de kijan yo rele tèt yo a. Yo panse ke pou moun gen pouvwa fòk se tchoul yo ye. Ou ka poze tèt ou yon kesyon pou ki rezon pèp ayisyen fou dèyè Guy Philippe konsa? Alò, Etazini, e Ayiti, tout kote Ayisyen ye, ou tande yo di w konsa ke ba yo Guy Philippe, yo pa bezwen lòt moun ankò pou vin reprezante yo, se Guy Philippe y ap mande. Hum, si tout fwa ou ta bezwen pase yon move moman, ebyen se site non Guy Philippe mal pou wè ki mizè ou pral pase anba bouch Ayisyen. Ebyen mezanmi, yo gen anpil rezon ki fè yo ap mande ba yo Guy Philippe. Nou pral wè rezon sa yo ansanm, paske ou menm li enpòtan pou kapab di kisa w panse nan dosye sa. Ansyen prezidan Jovenel Moïse t ap goumen, li te di konsa ke ti rès la se te pou pèp la. Men pandan l te sou pouvwa a, èske l te jwenn moun ki te ba l konsèy? Sa, nan videyo sa, w ap konnen egzakteman ki sa k t ap pase, èske ansyen prezidan Jovenel Moïse te jwenn konsèy? Paske gen anpil moun ki ap poze tèt yo kesyon, yo di konsa ke, men si prezidan an te jwenn konsèy, èske li t ap rive jodi a la pou l pèdi lavi l? Ebyen mezanmi, rete la. Lè ansyen prezidan Jovenel Moïse deside pou l di konsa ke ti rès la se pou pèp la, ebyen gen anpil moun ki te gentan wè sa k ta pral pase. Ou pral gade wi mezanmi, koze yo anpil. Paske gen de bagay, w ap poze tèt ou kesyon, èske se nan rèv ou ye? Epi se nan reyalite ou ye. Mezanmi, nou konnen fòk mwen di nou bonjou ou bonswa. M pa konnen ki kote ou ap gade nou men la sèl choz si tout fwa ou poko abone ansanm avèk chanèl la kisa w ap tann? Abone! Lè w fin abone, te m di ou toujou sonje pou peze ti klòch la ou retire l ou mete l sou tout ou konn poukisa chak fwa nou mete yon videyo l ap monte sou telefòn ou. Epi gen kèk videyo sou chanèl la ou poko gade yo, desann Al gade sa w potko gade yo epi tou pataje yo tout kote mezanmi. Epi kontinye sipòte chanèl la. Mezanmi pou nou kontinye ansanm avèk enfòmasyon yo, nan peyi Dayiti Ayisyen bezwen yon moun pou ki dirije peyi Dayiti ki se pa yon moun ki ap bese tèt li, ki se pa yon moun kòmsi m ta di w yo ka fè l mache tankou yon ti jwèt a pil. Ou mete pil ladan l, epi ou gen rimòt kontwòl la nan men w, w ap kontwole l, ou fè sa w vle ansanm avèk li. Ayiti pa bezwen jan de moun sa yo. Lè w tande Ayisyen an ap di w konsa ke ba yo Guy Philippe, ebyen yo wè kisa nan lidè a, nan ansyen militè a, nan ansyen senatè la, kisa yo wè ladan l, yo wè yon moun ki p ap bese tèt li devan kèlkeswa peyi li ye a, devan kèlkeswa moun li ye a, pou l al fè sa yo vle pou peyi Dayiti. Non. Li di non li pa nan koze konsa mezanmi, li pap janm bese tèt li devan pèsòn. E Ayiti, nou bezwen yon moun konsa. Apa de Guy Philippe tout moun ap mande yo wè ki gen yon karaktè konsa mezanmi, antouka si tout fwa ou wè yon lòt moun ki gen yon karaktè sevè konsa, ki di konsa ke lap bay vi l pou peyi Dayiti, pou retire nou nan sa yo rele ensekirite a, pou retire peyi Dayiti nan enpas kote l ye a mezanmi, ebyen espas kòmantè a se pou ou l ye, kite yon kòmantè pou di kiyès ou wè ki gen karaktè nan peyi Dayiti apa de Guy Philippe yo ap mande, alò se pa mwen non ki ap mande l, se pèp ayisyen ki ap mande l, dayè ou pa menm ka di yon bagay ki mal de Guy Philippe nan moman an la. Ou wè kòman moun Lafrans t al kouri dèyè yon gwoup moun ki t ap mande ò ba yo caricom, yo t ap pale anpil. Yo te di konsa ke se Guy Philippe yo bezwen. E gen de moun menm ki di w konsa ke yo prè pou yo mouri pou Guy Philippe, pou Guy Philippe al dirije. Se pa mwen ki di l. E m p ap fòje pawòl mezanmi. Pawòl yo sou rezo a. Ou tande kòman Guy Philippe pale? Yo eseye kontwole tout moun oubyen achte tout moun. E depi yo pa ka kontwole w, yo pa ka achte w, yo elimine w. Se jenès nan Grandans lan ki reklame m. Se peyizan yo k renmen m. Se etidyan yo, se pwofesyonèl yo, se yo k kwè ke Grandans bezwen yon nèg ki pou kanpe, ki pou defann sa k pou defann. Ebyen, se langaj sa pèp ayisyen an jwenn nan men lidè a, oke, ebyen, yo di konsa ke ba yo kore l. Ha, yo di ba yo kore l pou yo kapab soti nan sa yo ye a nan peyi Dayiti, mezanmi. Paske Ayisyen gen yon bagay ladan l pou l pran pouvwa, oke, yo fè tout kalite bagay, ame ti jèn nan pou yo kapab gen pouvwa. Epi lè yo fin gen pouvwa a, pouvwa sa a kole nan gòj yo, nèg yo fin ame, kole nan gòj yo, ebyen yo pa ka fè anyen. Menm tèt yo pran nan petren, mezanmi. Ebyen, lè Jovenel te sou pouvwa a, yo te konn ap dirije l vrèman, paske tout premye ane yo, mezanmi, nou te konnen egzakteman kòman pèp ayisyen an t ap rele, yo te di yo pa kapab. Men ansyen prezidan an ki se Jovenel Moïse, li te vin rive nan yon moman, li te di konsa ke li p ap sèvi yo ankò. Alò, yo toujou di konsa ke se oligak yo. Mo sa a, mezanmi, se konsa yo rele yo. Li te di konsa ke l p ap sèvi yo ankò, ti rès la se te pou pèp la. Pami tout moun ki t ap pale, te gen ti granmoun sa a ki t ap pale, ki te di konsa ke, pandan Jovenel di konsa ke ti rès la se pou pèp la, premye fwa li wè yon prezidan an favè moun ki pi ba yo konsa, a l pral mouri. Li pral mouri. Se konsa l te pwononse pawòl la. E sa l te di a, ondirè l pa t menm rann kont sa l te di a menm, epi sa vin rive. Se premye prezidan mwen fè sa. Li pral mouri wi. Li pral mouri. Si prezidan an antre nan kad malere konsa, e pou malere m konnen l gen, prezidan pral mouri. Alò, antouka, se Bondye k touye moun, m pa konn ki chan Bondye ap ba li. Sa l ap fè a se bon bagay l ap fè pou nou, pou malere, men l pa pou gran nèg. Il est vrai que ansyen prezidan Jovenel Moïse di ti rès la se pou pèp la. E lòt yo ki te konn ap dirije tout bagay yo mezanmi. Ebyen ou di ti rès la se pou pèp la ou mete yo de kote, ebyen mezanmi lanmò pou ou. Se sak fè jounen jodi an la nou wè ansyen prezidan Jovenel Moïse fini konsa. Gen yon zafè de kontra. Ansyen prezidan an te kanpe l te di gen de kontra k konn siyen nan peyi Dayiti. Yo p ap janm egziste ankò. Zafè kòmsi m ta di w manje pil lajan sa yo, fè bèl ansanm avèk fanmi yo, ebyen li te di konsa ke bagay sa yo li koupe yo. E vre, moun ki te konn ap jwi, ou panse yo t ap janm kontan bagay sa yo? Non, yo pa t ap janm kontan. Ebyen se konsa mezanmi, e yo peye kèk Ayisyen jwe nan tèt yo, fè manifestasyon, epi pa menm gade zèv e ansyen prezidan an t ap fè, tout bèl bagay li t ap fè, mete kouran nan tout kote, mache boule poto yo, nou te wè sa k te pase mezanmi. Ebyen, moun ki gen mikwo sou rezo a, kisa yo t ap fè? Se te detwi yo t ap detwi prezidan Jovenel Moïse, olye pou yo te kore l jis yo arive retire lavi l. Jounen jodi an la, kisa nou bezwen? Nou bezwen yon moun ki ka kanpe. Nou bezwen yon moun ki pou di wi, l ap delivre Ayiti. E se si, se pa kòmsi pawòl rena yo pral bay, non. Ebyen, se sa k fè pèp la li menm li di ba yo Guy Philippe, paske yo wè Guy Philippe gon pawòl konsa anba zong li, pou l di konsa ke l p ap bese tèt li, ebyen se sa yo bezwen. Ou menm wa kite yon kòmantè paske sonje m di w se pa mwen ki di l men se pèp la ki di ba yo Guy Philippe. Men nou konnen pèp ayisyen an se yon bèt ki mòde soufle l ye. Li pa janm fin di yon pawòl pou l kenbe mo l. L ap mande pou kòmsi Guy Philippe vin prezidan peyi Dayiti, aprè 2 3 lane ou pral tande y ap rele aba sa l ye, yon gwoup moun ki bezwen al dirije. Abitid sa pèp ayisyen genyen an fòk yo kite l. Lè pa egzanp nou fin bay yon moun yon pouvwa ok pou l dirije, kite moun nan fè tan l, kite moun nan fè 5 lane a. Menm sa nou gen pou nou fè, nou gen pou nou epole moun nan nan travay li ap fè yo, epi w ap wè Ayiti ap avanse. Ebyen nan kesyon de èske ansyen prezidan Jovenel Moïse te konn jwenn konsèy kòmsi lè l t ap dirije e bagay yo pa t bon pou li, èske l te konn pran konsèy? Ebyen sa li menm, nou konnen kòman tout bagay yo te ye, te gen yon epòk e li te konn ap sèvi moun yo, men gen yon epòk tou li vin di non, sa pa ka fèt, ba li vire bò moun ki pi mal yo, ebyen se konsa l ta pral pèdi lavi l. Videyo sa a ou pral tande a la mezanmi, li enpòtan pou tande l. Paske kòmantè pa w la ap enpòtan pou nou. Kisa w panse de dosye sa a, li ap enpòtan pou nou. Pa bliye dosye ansyen prezidan Jovenel Moïse la, se yon dosye ki poko janm ap fini toutotan ansyen prezidan an pa jwenn jistis li. Non, li poko ap kanpe konsa mezanmi. E se ansyen prezidan Jovenel Moïse ki pral jwenn jistis li ki ap koz jistis etabli nan peyi Dayiti. Ebyen ann tande kòman doktè a tap eksplike kèk choz epi ou menm wap tire yon leson epi ou menm wap konprann kèk bagay wap di nou kisa w panse. Ann tande ansanm avèk anpil atansyon. Pa kite videyo sa non paske si w kite l wap pèdi anpil bagay. Ann tande ansanm. Èske w sonje ki dènye konsèy ou bay Prezidan Jovenel Moïse avan l mouri? Bon, e. Èske w sonje? Sa ka rive ou pa sonje. E, avan prezidan Jovenel Moïse travèse nan kondisyon ke l travèse a, donk nou mande zansèt peyi Dayiti. Alò, fò m di oditè yo, travèse a, se moun mistik yo ki itilize tèm sa a pou yo pa di li mouri. On moun mouri. Bòn travèse, se sa m konn tande yo di. Nou mande zansèt yo, nou mande antite divinite peyi a, pèmèt ke nasyon an jwenn jistis, to ou ta, prezidan Jovenel Moïse ap jwenn jistis, moun ki te patisipe nan asasinay li yo, ke se swa otè entèlektyèl ou ko-otè entèlektyèl, ke se swa otè ekonomik ou ko-otè ekonomik, ke se swa otè finansye ou ko-otè finansye, ke se swa moun ki te anndan peyi a, piske se yon krim kanmenm transnasyonal. Donk, Ayisyen ki enplike, kankou etranje ki ta ka ladann, donk, mèt peyi a pran sa an men, Ayiti ap jwenn jistis, Prezidan Jovenel Moïse ap jwenn jistis. Kòm m wè ke se avèk yon konesè ke m ap pale a la, ban m pwofite poze w kesyon sa, ou kwè nan pouvwa dè mò? Kòmsi m ta di w la, prezidan kapab ap chèche rann tèt, bay tèt li jistis kote li a. Ou kwè nan sa? Tanzanfo pouvwa dè mò egziste, yo gen pwisans, yo nan lavi nou de chak jou, atravè lè gede, lèzespri gede, atravè bawon, e ke pa gen lavi san mò yo, San mò yo, mond ezoterik la pa t ap gen enpòtans li, mond astral la pa t ap gen enpòtans li, mond espirityèl la pa t ap gen enpòtans li. San mò yo, Jezikri sou bwa Kalvè a, li pa t ap fè pasaj ke l fè a e rive resisite, menm si m vle fè plèzi a nos frères et sœurs de l'énergie catholique. An nou ateri, an nou ateri kounye la, mèt la. An nou ateri. Ou sot di yon bagay talè a, ou di prezidan Jocelerme Privert te youn nan ra prezidan ki te di entènasyonal la non. E m sonje sa, paske m te deja nan metye a. M te okouran refi entènasyonal lan pou finanse eleksyon. Li te di ke l ap fè l kanmenm avèk sa nou genyen, avèk grès kochon an. An efè, li te rive fè l vre. Li te reyalize eleksyon avèk lajan. Kisa k fè ke nou pa toujou genyen de prezidan ki tenir tèt a lentènasyonal? Kisa yo pè? Kisa k genyen ladann? Ki pwoblèm ki genyen daprè ou menm? Kisa k fè ke nou pa gen prezidan ki toujou teni tèt ak entènasyonal la? Kisa k fè nou pa genyen de lidè politik ki toujou gen kapasite pou teni tèt ak entènasyonal la? Kisa k fè ke nou pa gen klas politik ki ka teni tèt ak entènasyonal la? Kisa k fè ke elit nou yo pa kapab fè valwa nasyon an, fè valwa peyi a devan entènasyonal la? Genyen sa yo rele la théorie des trois I. ide, enterè, enstitisyon. Nou balanse ekwasyon teyori dè 3 I a, nou mete ensten politik, enstan politik, imajinasyon politik. Nan teyori 3 I a, kit an syans politik, kit an syans ekonomik, kit an syans sosyal, ki ba ou ide, enterè enstitisyon, li chita sou 3 konsèp. Liberalism, reyalism, konstriktivism. Si w ap fè politik pou peyi w, fò w gen ide, fò w gen enterè, e fò w konn enpòtans enstitisyon yo. Ò, fò w gen kapasite kognitiv pou ke ou fè asosyativite de 3 konsèp yo, reyalism, liberalism, konstriktivism, pou vin fè yon sòt de pirifikasyon de 3 doktrin sa yo, de 3 teyori sa yo, ki pral degaje otantisite peyi w la. Ki ide ke n genyen an komen kòm Ayisyen? Se pou peyi n mache, pou peyi n byen fonksyone, pou gen sekirite, pou gen stabilite, pou moun viv kòm, kankou moun. E fò nou defann enterè ke nou gen ansanm nan. Se sa nou rele ensten politik la. Pou lè syantifik, pou lè espesyalis an psikoloji k ap tande nou, ki etidye moun, fòk yo pa pran ensten an nan yon apwòch psikolojik. Paske lè yo di yon moun aji pa ensten, souvan fwa, se d'une façon irréfléchie et déraisonnée. Wi. Se lemosyon. Tankou jan yo di w ke l'homme est doué de raison, l'animal agit par instinct. Men se pa sa ke l ye nan apwòch politik la. Ok? Ensten politik la vin di ke nou tout nou se Ayisyen, nou gen menm dwa. Nou gen, si nou gen menm dwa, nou gen menm devwa tou. E si w di reflèks pito, li pa t ap pi bon? Bon, ou gen dwa avanse yon teyori ki di reflèks. Men piske ensten an, li ba w mòd de panse, li ba w mòd d'agir. Menm kant enstenktivman, yon moun ka aji pa ensten, sa pa vle di tout sa yon moun ap fè pa ensten, menm kant se emosyon, e ke li pral d'une façon déraisonnée. Li ka osi metrize ensten lakay li, ki fè ke menm kant li reyaji rapid, men savwa enstrimantal ke l gen kòm de baz antanke endividi a, fè ke li aji d'une façon réfléchie et raisonnée, menm kant enstenktivman li aji. Donk, men an jeneral, moun ki aji pou fè plezi a la psikoloji, an jeneral, moun ki aji pa ensten, se de moun ki aji d'une façon irréfléchie, d'une façon déraisonnée. Donk, kondisyon sa yo pa reyini e ke lakay dirijan nou yo ki fè ke kondisyon sa yo pa reyini lakay dirijan nou yo. Paske si w ka gade la, si w ta gon yon ekip chen la, men ou gon ekip chat agoch, yon ekip chen adwat. W ap wè tout chen yo ansanm. W ap wè tout chat yo ansanm. Chen ki jwe wòl lidè pou chen yo ap defann dwa e enterè chen yo. Chat ki jwe wòl lidè pou chat yo ap defann dwa e enterè chat yo. Men nou menm nou genyen de lidè politik, yon ekip moun nan elit entèlektyèl la, nan elit politik la, nan elit ekonomik la, nan elit relijyez la, yo pa defann dwa e enterè nasyon an ke yo apateni an. Yo pito mete yo o sèvis de blan an. Yo pito mete yo o sèvis de kominote entènasyonal. E lè m di kominote entènasyonal, lè m di blan an, spesyalman blan ameriken. Moun yo tèlman grav, yo soufri fenomèn blan ameriken an. Gen de dirijan politik, Wendell frè m, Li ka al manje ak anbasadè fransè a. Moun pa konnen non. Epi on senp ofisye politik nan anbasad amerikèn, l al manje avè l, laprès konnen, peyi a konnen, lemond antye konnen. M konn wè foto yo nan depatman deta avèk de ti anplwaye. Ok. Donk, ou wè, ou wè, lè w gen de modèl moun sa yo, se yo k ap vini dirije w, kisa w pral atann? Men èske, èske sa pa kòmanse? Ke lè moun nan, lè moun nan panse a viza l, lè moun nan panse ak rezidans li, lè moun nan panse m ap fè politik an Ayiti, m gen pati politik, mwen senatè, mwen depite, mwen minis, mwen prezidan, m gen madanm mwen k ap viv lòt bò, mwen genyen pitit mwen k ap viv lòt bò, mwen gen fanmi m lòt bò, Ozetazini Damerik. Donk, moun sa a, jan w te di pi wo maten an, gen moun ki moun, yo pa moun vre. E se vre. Donk, moun sa, moun sa a. Èske, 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 èske kesyon an, li pa, m pa pou rejte sa w di an non, men èske li pa bokou pli pwofon ke sa? Sa m ta vle di, sa m vle di w pa la, gen Ayisyen jodi an pou l santi l siperyè a yon lòt, Se le fèt ke pitit li aletranje, oubyen pitit li ap etidye, li menm li ka vwayaje, ou menm, ou menm, ou ka gen plis lajan pase l, men ou pa gen viza. Kèlkeswa apwòch. Donk, nan sans, nan sans sa a. Ok. Kèlkeswa apwòch kiltirèl nou ta ka fè, apwòch sosyolojik ke nou ta kapab fè pou eksplike sa w di a, jan ke w di l la, wi, li se yon paramèt, li se yon endis, li se yon eleman. Donk politisyen an tou, politisyen an tou, li ka pè pèdi viza. Non, men sepandan, politisyen an nan konpòteman biyososyokiltirèl li, nan konpòteman biyososyopolitik li, antan k Ayisyen k ap defann dwa nasyon an, elit la, li pou manm elit yo tou, yo sipoze bay dè egzanp, yo sipoze dè modèl, alòske yo pa modèl la, yo pa egzanp la, ki fè ke jounen jodi an, nou, yo dezayisyanize. Donk, al konprann pou ki sa, menm lentènasyonal sa w ap pale an, li itilize, pa egzanp, le visa comme une arme pou. Paske li wè yo pè sa. Men devan Ayisyen ki pa pè sa, l ap gen yon lòt apwòch. W ap dakò tou ke se pa nòmal. Se pa nòmal pou yon Ayisyen pou pè pèdi viza w pandan w ap defann dwa nasyon an, pandan w ap defann enterè peyi a. Ann pran yon bagay ke jounen jodi a. An 2004, blan an rantre nan peyi an, li bay prezidan Jean Bertrand Aristide yon koudeta entènasyonal. Elit klas politik peyi a pa revòlte. Elit ekonomik peyi a pa revòlte. Elit entèlektyèl peyi a pa revòlte. Elit medyatik peyi a pa fè pwen an resòti. Elit relijyez peyi a pa revòlte. An 2004. Jounen jodi a. Non men pa bliye tou. Menm kan, pa bliye tou. M ap fini panse a. Jounen jodi a, menm si se pa menm kontèks, menm kant ke se yo menm ki te twite pou Ariel Henry te premye minis, menm kant ke premye minis Ariel Henry nan jesyon de la choz piblik li se negativite total kapital, paske pwoblèm ke l te vin jwenn yo, yo akwat e devlope davantaj sou li, e ke pa le, e tandi ke li te jwenn yon opozisyon ki te anfas prezidan Jovenel Moïse, ki te di depi prezidan Jovenel Moïse ale, nan 90 jou ap gen sekirite nan peyi a. Sepandan, SDP, fizyon, inite, yo vini, yo jere pouvwa, ko-jere pouvwa a avèk Premye Minis Ariel Henry. 33 mwa pli ta, pa gen sekirite nan peyi a, tout okontrè ke yo inisye sa ka m ta ka rele PGE. PGE a kisa ke l ye? Politik gang deta. Paske leta a pa t konbat ensekirite a. Leta a pa konbat gang nan. Ò, wòl leta se konbat ensekirite, se konbat gang nan. Wòl leta se asire sekirite sitwayen yo. Wòl leta se asire pwoteksyon sitwayen yo. Moun ap deplase. Anpil eleman nan klas mwayèn nan te fè ti kay yo nan Tòsèl, nan Pènye, nan Kwadèboukè, nan plizyè kote nan peyi a, yo oblije kite kote yo te abite a paske gang anvayi. Donk, Leta a, sou administrasyon Premye Minis Ariel Henry e lopozisyon fewòs ki te devan Prezidan Jovenel Moïse la, yo pa bay rezilta. Donk, nou wè se PGE, politik gang deta. Men, men gon bagay ki rive, men gon bagay ki rive. Se pa paske Premye minis Ariel Henry, 33 mwa pli ta, pa bay rezilta. Ki fè ke nou ka asepte kòm Ayisyen ke Leblanc ankò, Lèzetazini rantre nan peyi an, li bay yon koudeta entènasyonal ankò. Koudeta entènasyonal kont Premye Minis Ariel Henry. Men ke jounen jodi a, ou konn sa k pi rèd nan peyi sa a? Des hommes et des femmes ki te nan pouvwa, ki nan pouvwa avèk Ariel Henry, ke se swa Inite, pati politik ke li ye, li ladann lan, jouk jounen jodi a, li se trezorye pati politik sa a, ke se swa SDP, ke se swa Fusion, ke se swa moun ki siyatè akò 11 septanm, ke se swa moun ki siyatè akò 21 desanm, ou pa wè ke premye bagay pou gouvènman an te fè, premye konsèy dè minis ki te dwe fè a, piske gen yon pasasyon de, kisa n ta ka di la, yon pasasyon de konsiy, piske premye minis la pa la, se minis ekonomi ak finans la, Michel Patrick Boisvert ki jwe wòl AI, premye minis AI. Men kanmenm, piske premye minis Ariel Henry toujou premye minis, piske jis nan minit m ap pale a la gouvènman an pa ko demisyone. Ariel te di m ap demisyone, li pa di mwen demisyone. Donk, ki fè ke gouvènman an toujou gen chaj. Wi, men se kalkile osi, ou dakò? Wi, se kalkile. Eben, paske l di, men nan ki kondisyon l ap rive fè demisyon an. Ok? Donk, e ke wòl yo se te fè yon konsèy dè minis, piske konsèy dè minis la, jounen jodi a, se pi wot otorite politik peyi a, pou yo te mande gouvènman ameriken ki stati premye minis Ariel Henry lakay li. Èske premye minis Ariel Henry, jounen jodi a, se yon, li gon stati refijye politik? Nou pa konnen. Èske premye minis Ariel Henry, il est détenu aux États-Unis? Nou pa konnen. Èske premye minis Ariel Henry, il est séquestré aux États-Unis? Nou pa konnen. Alòske nasyon an, peyi a, pou fyète istorik zansèt nou yo, pou respè Jean-Jacques Dessalines, pou respè wa Henri Christophe, pou respè Pétion, pou respè Toussaint Louverture, pou respè tout moun ki te goumen pou te ba nou endepandans premye janvye 1804 la. Ò, chak jou nou toujou ap repete pandan m di endepandans premye janvye 1804 la, Lèzetazini se zanmi nou. Malgre efò, patisipasyon zansèt nou yo, aryè paran nou yo, te fè bò kote Lèzetazini pou te ede yo batay pou gen endepandans pa yo, yo pral mete 60 an pou rekonèt endepandans nou an 1864. Donk yo pa zanmi nou vrèman. Donk yo pa zanmi nou vrèman. Se yon kesyon denterè. E menm lè yo fin di yo rekonèt endepandans nou an, yo swadizan gade nou kòm esklav modèn. Nou kòm si nou nan yon depandans ansanm, pa menm depandan menm. Ou ka pran Matinik, ou di Matinik c'est un pays dépendant de la France, men ou wè kanbyenmenm kòman Matinik ap fonksyone. Ou ka di la Guadeloupe c'est un pays dépendant de la France, ou wè kanmenm kòman la Guadeloupe ap fonksyone. Men Etazini, pa rapò a sa nou ye e reprezante nan mond la, li kenbe nou nan eta ke nou ye a, e li jwenn Ayisyen ki pa gen respè, ki pa gen diyite, ki pa gen lwayote, ki pa gen limyè, ki pa gen sajès, ki pa gen amou, k ap ba l jarèt, ki fè ke jounen jodi a, nan koudeta entènasyonal ke yo bay Ariel la, bon, ou menm tande ke entèlektyèl ayisyen, manm konsèy prezidansyèl yo, y ap pale w de pasasyon de pouvwa. Men yo pa menm fè diferans ant tranzisyon de pouvwa, paske kan il y a koudeta, se tranzisyon de pouvwa. Donk, dans un coup d'État, il ne peut y avoir passation de pouvoir. Se nan la demokrasi ki gen passation de pouvoir. Passation de pouvoir ke prezidan, on egzanp de passation de pouvoir, prezidan ki te, prezidan Joslèm Privè ki te sòti nan yon eleksyon second degré nan palman an, se nan yon eleksyon li te sòti, wi. Wi, men second degré. Nan palman an, e ke li fè eleksyon e ke prezidan Jovenel Moïse bat tout moun, li bat menm kan Privè a, kan Lavalas la, etsetera, paske Privè, nan onètete l, nan diyite l, li te fè eleksyon pou tout moun. Li pa t fè eleksyon pou pati l, ebyen Jovenel genyen eleksyon an, li bay li. Epi yo fè pasasyon. Men kant se yon koudeta ki bay, se yon moun ki te la, ou pran l, ou anpeche esklav mantal la retounen nan peyi l, ou... An palan de ki? Non, men kanmenm, Premye Minis Ariel Henry vini yon esklav mantal nan men Lèzetazini Damerik. Alò, ou panse ke Premye Minis Ariel Henry pa ta kontan retounen nan peyi l? Ou wè efò ke l te fè pou l te tounen. Alòske ou panse ke... Li kapab ap travay, li kapab ap travay jiska prezan pou l retounen. Dayè, dayè, se peyi li kanmenm. Bon, se sa n ta swete. Men ann atandan, Si gouvènman ameriken te gen respè pou nasyon ayisyèn nan, te gen respè pou pèp ayisyen an, menm kan nou pa fè montre avèk elit nou yo de respè ke nou gen pou tèt nou, men fò yo ta di nou jodi a ki estati Premye Minis Ariel Henry lakay yo. Donk w ap tann ti repons sa nan men ameriken. M ta renmen repons sa nan men ameriken. Ò, gade ankò jounen jodi a. Nou rive a kon. Men li kapab gen yon repons pou ou. Yo ka di w konsa ke se pa yo ki bloke Ariel Henry. Sa ki bloke l? Se gang ki te fè Ariel Henry pa ka ateri atè paske se gang yo te tire sou ayewopò. Kiyès ki mèt gang yo? Bon, sa, m pa konn si w gen repons la, men m ta byen kontan konnen l. Ann ale. Wi. Rapidman, n ap di. Anpil moun ann Ayiti konprann ke par le fait yo gen pouvwa nan men yo pou rete nan pouvwa, pou rete sou pouvwa, yo gen moun ki alimante gang. Se pa yon garanti. Nou wè menm pouvwa ki ta vini ak kreyasyon de gang, de bagay sa yo, li pa t rive ka kenbe pouvwa pou tèt pa l. Ok? Nou wè de moun nan sektè prive pou garanti fonksyonman biznis yo, yo kapab bay lajan ak gang, bay zam, etc. Yo panse yo te mèt yo. Nou wè de moun nan opozisyon politik la tou ki konn itilize gang. Yo panse yo te mèt yo. Men, vrè mèt gang yo, ann al gade pou n wè. Kote zam sòti pou antre ann Ayiti? Etazini Damerik. M te konn di l. Yo kapab objekte a sa w di a wi. Non, yo pa kapab. Yo kapab di w konsa ke, yo kapab di w konsa se Ayisyen k achte zam nan yo. M te konn di l. Kòman yo fè kite l pase? Bon, la, se yon lòt kesyon. Kòman yo fè kite l pase? Paske yo te gen dwa di konsa ke yo pa pase nan katye distribiye zam yo. Si yo kite l pase, gen yon konplisite. Paske ou menm, lè w al Ozetazini, Wendel, sipozon ke ou ta gen yon ekè. Bon, ou ta gen yon sizo, bon m pran yon sizo. Oubyen yon konpa, an di konpa. Ou ta gen yon konpa, yon sizo nan valiz ou. Ou p ap ka mete l anlè avyon, pa vre? Non. D'où. Alò l ka al anba, wi, l ka al anba. Sout lan. Wi. Men. Wi, men se pa nan avyon yo pase pou laplipa. Se nan bato. Se pou m montre w siveyans ki fèt. Otorite dwanyè ameriken, yo jwe wòl yo. Paske pa bliye ladwàn jwe yon wòl enpòtan, preponderan, fondamantal nan sekirite yon peyi. Ladwàn patisipe nan jesyon sekirite piblik yon peyi e sirte piblik peyi a. Ò, tout zam, tout zam yo, pou yo monte sou bato, pou yo rive la, gen enspeksyon fèt sou bato a. Kòman ofisye yo fè pa t gentan wè sa? Wi, men èske sa vle di ke yo, èske nou ka, sa ka oblije? Gon konplisite. Èske sa, e pa bliye, èske sa ka fè de li? Pa bliye, gon dènye rapò Nasyonzini ki responsabilize Wi, men èske sa ka, èske sa ka fè de li mèt gang yo? Kote? Bon, panse, Kote? Fò n ta nuanse li, fò n ta nuanse li. Nou ka di yo konplis, men di yo mèt yo a, èske se pa two fò? Kote, jounen jodi a la, Lèzetazini Damerik deside sou tout teritwa peyi Dayiti pou yon grenn bal pa tire, m garanti ou dan lè 24 è ki swiv, l ap respekte e aplike. Wè gon kesyon ke t ap poze, nou t ap poze, a savwa, èske konsèy prezidansyèl la ap ka rive antre nan palè nasyonal, enstale 10 dat? Si le blanc américain ne veut pas. Maintenant, c'est une réalité. Bon, l ap voye 100, 100, 100, 10 000 Marines. Kèlkeswa mezi ke l te pran, li pa menm bezwen 10 000. Kèlkeswa mezi ke l te pran, li vle yo antre nan palè nasyonal, l ap antre. Nou ap bay tèt nou manti jounen jodi a. Le plus grand pourvoyeur d'emploi politique en Haïti, jodi a, li rele gouvènman ameriken. Doktè Patrick Crispin est l'invité de ce matin. Tankou m te di l deja, ou se yon ansyen konseye prezidan Jovenel Moïse. Ou te gentan bay yon kout men a gouvènman sa a, la kounye la ki prale a, ki an enstans de depar la? Non. Nou te nan Palè Nasyonal avèk sekretè jeneral Josué Pierre-Louis. Nou te konseye, ou ankò konseye, Josué Pierre-Louis. N ap raple ke Josué Pierre-Louis kòm sekretè jeneral de Palè Nasyonal, ki nome certes au rang de ministre, li pa fè pati de kabinè ministeryèl la. Trè byen, trè byen. Men mentnan, sa, ou konn sa k fè m vin sou pwen sa? Ban m ba w sa k fè m vin sou pwen sa, Mèt Patrick Crispin. Se paske m gen lenpresyon te gon ti kesyon m te poze w, ou genlè te bliye reponn li. A fòs d'elaborer, avèk rezon evidamman, se sou kesyon, èske w sonje ki dènye konsèy ou te bay prezidan Jovenel Moïse avan l mouri? Men sanble w bliye. Bon, se pa pi senp fason ke pou m di w ke Paske ou ka te ba li tèlman, epi ou bliye dènye a. M te konn jwe wòl konseye, m jwe wòl konseye, men avan ke li te mouri, jiska yon semèn, m pa t gen pou pale ansanm avèk li. 3, 4 jou avan. Ou pa t gen aksè a li? Se pa ke m pa t gen aksè, sa vle di ke nou pa t pale. Nou pa t pale, nou pa t chita sou yon dosye. Ou pa t santi rezon, ou pa t santi enterè, pa t gen dosye. Se pa mwen ki pou santi rezon an. Se li menm pou k rele ou, pou envite ou, di w sa w panse. Bien sûr que oui. Donk se kòmsa ke sela se pasè. Exactement. Bon, mwen m te panse. Ou gen dwa gen dòt dosye apa w ap travay sou li, men prezidan gen dwa bezwen avi ou kòm konseye. Ok, e pa di w m ap mande non, men m panse ke tankou moun ki sou pouvwa yo la, yo te gen dwa di yo swete m konseye yo oubyen konsiltan, e ke m p ap rete chita tann pou yo rele m vin di m konsa, Wendel, sa w panse de tèl bagay? M panse m te gen dwa di, m te gen dwa al kote chèf la oubyen chèf yo, m di yo ke tèl dosye, poukisa n pa fè l tèl jan pito, tèl bagay? Sa pa fèt? Gon dosye k ka parèt, ou ka gon lekti de dosye a, ou gon limyè de dosye a, menm si se pa ou ki te pwodui l. Mentnan, ou ka pote des éléments de lumière, ou chèche wè chèf la pou diskite sou, ou gen dwa menm mande direktè de kabinè a, nou ta renmen gon reyinyon ki fèt sou tèl dosye, pou ke nou analize l pou nou wè l ansanm. Sa w panse de sa? Prezidan Jovenel Moïse li menm pèsonèlman te di de moun, te di moun ke anbyans palè a menm, se yon anbyans enfènal ke l ye. Chen manje chen, bagay konsa, kout ba, kout kouto nan do, ipokrizi, e si yo wè prezidan an yon ti jan twò pwòch ou, yo demonte w lè w vire do w, lè w ale. Èske sa egziste vre, Patrick Crispin? Byen si ke wi, sa egziste. Men, sepandan, sosyològ k ap swiv nou yo la, psikològ k ap swiv nou yo la, moun ki etidye politik yo, politològ, politis yo k ap swiv nou la, y ap di ke le Palais National, nan yon sosyete, nan yon peyi, se le plus haut lieu de l'État. Y ap di w ke nan tout plus haut lieu de l'État, ça se produit comme ça, ça se passe comme ça. Evidaman, nan yon peyi kote ke moun yo pi sivilize, pi enstwi, pi edike, li fèt yon lòt fason. Men, lentrig, ou al Washington, w ap jwenn entrig. Ou ale Quai d'Orsay, w ap jwenn entrig. Ou ale nan palè, nan palè Poutine nan, malgre pè, sikoz de pè moun ta ka gen kont Poutine, w ap jwenn gen entrig kanmenm k ap fèt. Donk, se sa ki eksplike ke Duvalier. Men an Ayiti, li grav, li vrèman grav e achi grav, e ke l pa bon pou peyi a, paske lòske moun yo fè l, gen de moun ki kab fè entrig la, l ap fè l nan sans ke l ap, li pòtè de yon ide, yon bagay ke l kwè k ap bon pou sosyete a. Men Ayisyen an fè entrig la li menm, se pou enterè pèsonèl li, pou enterè prive l. Mèt, èske se sa, èske se pa yon eksplikasyon tou bay la a ansanm de dasasina ke Duvalier te fè? Sa m ta vle di pa la, ou te fè m yon bagay, ou te file mennaj mwen oubyen madanm mwen, m fofile kò m mentnan m al jwenn zòrèy prezidan an, epi m di l konsa, Patrick Crispin ap konplote pou ou, epi sa w tande a tou yo voye tiye w. Bon, se te yon atitid, yon konpòteman, reyaksyon de la part de ansyen prezidan a vi François Duvalier, ke anpil moun repwoche l de sa, men ki pa t yon metòd rasyonèl. Paske si yo vin di w yon moun ap fè tèl bagay, fò ke sèvis denvestigasyon w envestige, ankete pou yo wè èske moun nan vrèman li nan konplo kont ou pou l destabilize pouvwa w. Konplo pi fò pase wanga, ou bliye sa? Bon, se sa ke yo di, se yon verite. Se yon verite ke li ye. Men sepandan, m panse ke jan de pratik sa yo, fò nou kapab fè efò pou nou retire, pou elimine yo. E se de pratik ki ankò la avèk le Conseil présidentiel ki pral rive pi rèd, e si l rive pi rèd, se katastwòf li pral ye pou Ayiti. Ok, mentnan, kisa n ka fè, sa n ka fè pou n sove peyi a, jodi an la? E kiyès ki ka sove peyi, peyi Dayiti, peyi ou renmen anpil la, peyi m renmen anpil la, peyi moun ki lòt bò yo ap tann ke aktivite reprann pou yo kòmanse vin vizite nou, revizite nou, ale sou plaj, vin pran ti solèy nou, ti solèy yo, bagay konsa. Sa n ka fè pou yo? Pou n sove peyi a, se nou tout ki pou ta pran yon konsyans, nou di yon konsyans kolektiv. Ann di nou tout nou koupab e responsab de eta peyi nou ye jounen jodi a pa rapò a sa k ap pase. Ann pa di tèt ou, mwen menm m pa t sou pouvwa. Piske m pa t sou pouvwa, m pa gen anyen pou m wè. Men w se sitwayen. Ou te kosyone sa k pase a. Ou te dakò l. Pandan 10 a 15 dènye ane yo la, Se de moun katye popilè yo, se chofè moto yo, se yo menm ki fè manifestasyon, se yo menm ki konteste, se yo menm ki fè revandikasyon, klas mwayèn ayisyèn nan pa patisipe, li pa di anyen. Wi, men pa gen manifestasyon fèt de fason spontane tou, w ap dakò. Depi w met lajan w deyò, w ap gen anpil moun, anpil motosiklis pou bay gaz. M ka konprann sa, men se pou m di w ke lè w nan yon sosyete, w ap chèche chanjman, moun ou ta di ki konstitye elit sosyete a pa patisipe pou jwenn chanjman sa a, yo rann yo konplis de movèz gouvènans lan, yo rann yo konplis de move dirijan ke n genyen yo, k ap fè sa k pa sa yo, ebyen, e ke se nòmal ke sosyete a vin dezentegre, dezartikile, se nòmal ke sosyete a deprave. Pwopozisyon mentnan, enplike nou vle di ke tout moun enplike yo vle di? Ke nou tout nou ta enplike, nou mete n dakò. Nou mete n dakò ke sa n ap viv la, nou pa ka viv li ankò, nou pa ka kontinye l ankò. Men gen moun ki di gon bèl eksperyans ki fèt la, des gens venus d'horizons divers, yo met tèt yo ansanm pou la premyè fwa, yo fòme yon konsèy de prezidansyèl. Yo di ke se yon bèl egzanp, yon bèl bagay, yon bèl ide de, yon bèl eksperyans de tèt ansanm. Ou ka di l konsa tou, men an menm tan tou, gen de paramèt ke w ka rale pou poze kesyon. Les 7 parties prenantes de konsèy prezidansyèl la, èske yo valableman reprezante peyi a? Èske se pa Pòtoprens yo reprezante? Nan yo ki la a, ki pati politik, òganizasyon sosyal, òganizasyon politik ki nan Latibonit, ki nan Okap, ki andeyò, ki patisipe ki la a? Konbyen pati politik peyi a genyen? Konbyen òganizasyon politik ke peyi a genyen? Konbyen òganizasyon ki nan sosyete sivil la? Men, se yon eleman de repons. Men eleman de repons sa a, ou kòm jounalis, èske opinyon piblik la, opinyon nasyonal la, li adere a konsèy prezidansyèl 7 tèt la? Èske se sèl sa a ki genyen sou tab la? Èske pa gen dòt moun ki di cour de cassation? Mais la raison du plus fort est toujours la meilleure. Bon, èske, bon, raison du plus fort, èske se nan men yo li ye oubyen nan men blan? Men nan men blan, jisteman se sa m pral di w. Li nan men caricom, men se caricom ki fasilitatè, si w vle, avèk an bakòp Lèzetazini, nèspa? Li nan men Lèzetazini, yo konfye caricom djòb la pou jwe wòl medyatè a. Nou apeprè ap di menm bagay. Ou konprann? E ke, èske gen dòt moun ki di, e, ou wè gen de ofisyèl, ansyen ofisyèl ameriken, ofisyèl ameriken ki di, ou pa ta ka jwenn solisyon nan sa ki la, si w pa entegre Barbecue, si w pa entegre Guy Philippe. Men, èske se yon mesaj ki vin di konsa? Lè n konnen ke moun sa yo se de moun ki prepare, ki fòme, yo p ap vin di nenpòt ki bagay san ke pou otan li pa gon kote ke l sòti. Se ansyèn anbasadris la pa t ap di sa konsa si l pa sòti yon kote. Mentnan. Èske, èske pa gen dòt moun ki wè lòt bagay? Èske pa gen yon kategori de moun tou ki ka di ke se Wendelle Claude ki pou ta prezidan pwovizwa peyi a? Ah, byen kontan ou pa di Wendelle Théodore, ou di Wendelle Claude. Byen kontan. Bon, ban m mande w yon lòt bagay. Mentnan, mentnan. Alòske se vou, wi. Paske Wendelle Claude, se yon ti frè Sylvio Claude. Donk. Non, e sa m di wi. Kòm ou di Wendelle, m byen kontan ou pa di Théodore. Mentnan, mèt, ou dakò, nou tout dakò ke sitiyasyon peyi an li grav. E genyen yon aktè ki se lè gang. An kèlke sòt. Kòman n ka fè pou n jere kesyon sa a? Pou nou jere gang nan katye popilè yo, fò n jere gang politik yo dabò. Kòman lè jere? Fò n jere gang ekonomik yo dabò. Kòman w pral jere yo la a? Sa vle di, ann sòti dan lenjistis, ann sòti dan lenpinite. Ke konsèy prezidansyèl sa a k ap vini an la. M te tande etranje yo sanksyone yon pakèt moun. Politisyen. Mentnan ke lajistis ayisyèn chèche wè fondman akizasyon sa yo. Okèlka, yo gen de bagay ki pou repwoche yo, ke lajistis mete aksyon piblik an mouvman kont moun sa yo. Ke kote moun sa yo ap viv, nan jiridiksyon ke yo abite, ebyen komisè di gouvènman de resò jiridiksyon sa a, ke li gade sa yo repwoche moun yo, piske gen yon akizasyon piblik, al chèche wè verite, otantisite, orijinalite de akizasyon sa a. W ap pale de la jistis, pa vre? De la jistis. W ap pale de laparèy jidisyè ayisyen. De laparèy jidisyè ayisyen. Jodi a. Ki dwe fon efò pou n sòti nan sa ke l ye, paske fòk netwayaj la fèt. Pou netwayaj la fèt, se pa la jistis pou l fèt. Fò n sòti dan lenpinite a, fò n sòti dan lenjistis la. E nou p ap rive. N ap fini pa rive kanmenm. Nou ka mize nan wout. Reve, reve. Oh, nou p ap reve. Wi. Bon, evidaman ke nou p ap reve. Men fò w reve, wi. Fò w reve pou rèv la vini yon reyalite. Nou reve Ayiti chanje, Ayiti ap chanje. Nou reve enstorasyon de dwa nan peyi a, dwa ap enstore nan peyi a. Nou reve restorasyon lotorite de Leta, Leta ayisyen ap restore. Nou reve. Donk la nou sòm kondane a etre de rèvè pèmanan. Non, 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 non. Gen efò kanmenm ki fèt. Gen anpil moun jounen jodi a ki nan yon eta de nwizans, kanbyenmenm, ki pa ka an pè. Èske w te moun te ka panse ke te pral gen yon jij dimanch ki t ap vini, ki t ap mete X de manda damne dèyè moun? Mentnan, si sa pa fèt, se komisè gouvènman ki pa fè travay li. Men gen yon jij ki te fè yon travay. Se lapolis nasyonal ki pa fè travay li, se dcpj ki pa fè. Bon, pa lapolis nasyonal, se dcpj ki pa fè travay li. Men mwen yo fè sa yo kapab, hein. Ok? Non, men kanbyenmenm, kòm jounalis, gen de non ou wè, gon manda damne yo te voye dèyè li, ou ta byen renmen wè kisa y ap fè ak manda damne sa, poukisa yo pa egzekite l. Non, men, paske si te, paske si se te dèyè Wendell Theodore yo te voye yon manda damne, li t ap egzekite. M t ap jete m lontan, mal Jakmèl. Ou konprann? Ale, ann ale, ann ale, ann fini, ann fini, ann fini. Kisa k ka fèt jodi an pou mesye gang yo, mesye gang yo, m t ap renmen mesye yo bay moun yon souf omwen, pèmèt moun respire. Pa egzanp, sa m wè k pase Carrefour lan yè lan, se revoltan. Terib. Ou tire sou yon gwoup jèn k ap jwe domino, ki pa t gen ni manchèt, ni kouto nan men yo. E mèt? Ke Leta asime responsabilite l. Ki Leta? Gen de moun k ap touche lajan pou sekirite nan peyi a, ke moun k ap fè politik yo sispann politize polis nasyonal la. Ke yo bay lapolis nasyonal mwayen lojistik, mwayen didaktik pou fè travay li, an verite, an verite, an verite, polis nasyonal la kapab. Men, si n dwe politikman kite lapolis fè travay li, kòm enstitisyon ki la pou bay mentyen òd e pè nan peyi a, men fò politik la pa nwi l tou. Se pou osi byen lame ke nou genyen an, nou itilize lame a a bon esyan. Se pou n bay lame a mwayen lojistik e didaktik, lajan, ekipman pou l fonksyone, pou ke yo kapab konbat gang yo, paske fò nou rekonèt, apa de inite espesyalize lapolis yo ki ka fè fas avèk bandi ame sa yo, donk, se lame ki ta sipoze fè travay la. Ò, gon lèl nan Lèzetazini ki kòmanse konprann sa tou, paske ou wè yo vle pote yon soutyen, pote yon èd. Men sepandan, anndan peyi nou an, ke tout aktè yo pran konsyans, ke tout elit la pran konsyans, di ki sipò n ap bay ak lame peyi nou, ki sipò n ap bay ak lapolis peyi nou ki pou fè travay la. E atravè lè minisipalite tout osi byen, ann garanti otonomi minisipalite yo, ann pèmèt polis minisipal yo jwe wòl yo e ke majistra yo tou, ebyen, asime responsablite yo. Lajan ke Leta ayisyen nan bidjè l degaje pou ransèyman nan peyi a, ke lajan ransèyman an sèvi fè travay ransèyman, paske lapolis Nasyonal Dayiti p ap kapab bay rezilta si l pa genyen bon ransèyman. Ò, nan bidjè de la Repiblik la, gen lajan ki sòti pou ransèyman. Moun k ap jere lajan ransèyman yo, kite lajan ransèyman an fè travay li. Men osi byen ke moun sa yo ki gen zam nan men yo a, fò n gen yon politik dapwòch vizavi de yo, kòman n ap dezame yo, e lè n fin dezame yo, ki travay de reyabilitasyon ke y ap fè pou yo, pou reyentegre yo nan sosyete a. Sa k dwe al jije, pral jije, e sa k dwe reyentegre, y ap reyentegre yo nan sosyete a. Gen de peyi ki fè eksperyans sa yo deja, ke n kalke sou eksperyans sa yo pou n wè kòman nou kapab rive bay rezilta. Paske sa k la a, li pa bon pou tout moun, menm konsèy prezidansyèl la k ap vin la, li pa bon pou li tou, paske konsèy prezidansyèl la poko konnen kijan li pral syeje nan palè nasyonal. E li poko konnen kijan li pral fòme kabinè ministeryèl la.